Ok, men nan ka sa, n ap oblije fè ou ale, w ap tounen demen, men w ap pase devan. E sekretè a ba w yon bokal pou mwen, w ap pote, demen w ap pote pipi pou mwen. Wi. On bokal manba? Non. On bokal pou ka pipi, pou ka pote mwen demen. Oh, ti piti piti yo. Si w pa t manje, m t ap tou fè w fè l kounye a. Men dèske w manje, w ap fè ba ou li, w ap pote l mwen demen. A few moments later. Pote pipi pou i ka fè tès pipi pou mwen. M p ap di anyen. E pa pipi i mande, p okipe w. M pa pral bay pipi, e pa pipi i bezwen. Pa gen pwoblèm. M ap pral mete pipi pa m, m ap pral mete pipi madanm mwen, pipi pitit fi m. Bon, menm chen nan kay la, m ap pral mete pipi pou li. M ap pral bay yon pipi melanje, m ap pral wè ki rezilta l ap pral ban m kòm rezilta pipi. Sonje m te di w se pou on ponyèt k ap fè m mal. Nou jwenn ke chen w lan gen raj. Pitit fi w la, li pa tifi ankò. Reste! Ti gason w lan la, jan m ap gade, li nan dwòl. Fò m mete w okouran tou ke madanm ou tou bo ak vwazen w. Sa ou di m la? Ou riske pèdi ponyèt la. E pa gen doktè k ka.